Mesye dam lasosyete, tout zanmi entènèt ki ap swiv Pimp News yo, èske n ap boule? Sa k pase? Bon, e kisa nou pote la nan dosye a la jodi an, kisa ki genyen kòm aktyalite? Ebyen, fòk nou di w, pandan tout semèn nan la, se yon kesyon de gè ki genyen antre Bèlè, antre Solino, Dèlma 24, Nazon, eksetera. Ebyen, gè sa nou konnen ki opoze Je Pèp, Je 9, epi baz krache dife, ebyen fòk nou di w nan gè sa la, medam e mesye, e gran viktim lan li pa lòt ke Bèlè. Pou sa ke nou wè anndan Bèlè, bon, son bagay ke nou pa kapab pale, pa gen ase bouch pou nou ta pale bagay sa, paske nou wè Bèlè prèske inegzistan. Prèske pa genyen e Bèlè ankò. Gen de seri de zòn anndan Bèlè, tankou Riyèl Maya, tankou Koridò Bastia, ebyen fòk nou di w se sou rigòl san moun ap mache. Yo boule moun tankou m te kapab di w se lè y ap boule chabon. Yo boule kay, medam e mesye, fòk nou, se wè pou nou ta wè koze sila yo. Moun ap mache sou mò anndan Koridò Bastia. Pa gen afè kay ankò anndan Riyèl Maya. Se konsa bagay la li ye. Ebyen fòk nou di w nèg Je 9, medam e mesye, yo demantibile, bon, yo pote tout sa yo jwenn ale anndan Bèlè. Yo pa bay Bèlè chans menm, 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 menm. E moun nan zòn sa, moun anndan Bèlè, se anmwe yo ap rele, yo pa wè ki sen ankò. Yo pa wè ki sen pou yo rele, tèlman moun sa yo, yo ap pase yon mati nan moman menm nou ap pale a la. E fò nou di w tou, nan konsta ke nou fè, se yon Bèlè ki deja blanch, se yon Bèlè kote ke prèske pa gen vi. Nou pa remake moun anndan, nou pa remake moun nan zòn Bèlè. Bon, sèlman moun ki anndan, nou kapab di w se ti mesye, se ti mesye ki yo menm genyen bagay nan men yo ki kapab reziste, ki kapab fè rezistans, se sèlman ti mesye sa yo ki yo menm toujou anndan Bèlè. Men, apa de sa, nou kapab di tout popilasyon an deja dezète, tout popilasyon an deja lage pye yo paske yo pa vle viktim. Men fò nou di w inosan peye pou koupab anndan Bèlè. Paske nòmalman nèg je 9, nèg krache dife, yo mete dife, yo boule tout moun ke yo jwenn, tout moun ke yo te kapab pran, tout moun yo mete lapat sou yo, ebyen yo mete dife sou yo nòmalman. Sa di krache dife, baz krache dife nòmalman, yo krache dife sou moun Bèlè. Bon. E se konsa sitiyasyon li menm li ye. An nou gade kèk imaj de koridò Bastia avèk Riyèl Maya. Kòman nèg an sivil nan cha? Nèg a inifòm tou nan cha. Mwen Joko, n ap fè politik. Ou pa ka di X e Y. Tande byen yon fwa pou tout. Politik k ap fèt. Ou oblije popilasyon pral retranche l pa nonmen non moun li pou li pèsonèlman. E pa mwen k pral fè bagay non. Se menm kote nou ye, m pa ka fè sa. Mwen m son e se on pòtpawòl mwen ye. M oblije ap tande popilasyon m se non popilasyon an. Ase on moun p ap gen kontan, on moun pral di m se entèl. M pa nan kaka konsa moun. M pa nan rans konsa. Ou wè, tout moun kòmanse ap reyaji se non yo menm. Non mwen menm m kanpe. Ok, m kanpe senp m ap swiv la revers. Ann fè l konsa pito pi senp. E fò yo pwoteje lavi e lè byen. Bèlè a li menm li vin divize. Vin gen anwo, vin gen anba. Men yon sèl bèlè ki te genyen. Men vin gen yon twoup anba a la ki vin mete divizyon avèk anwo. M pa konn pou kisa y ap goumen. Men, te gon ti enkonvenyan te genyen ant Solino avèk Bèlè, bagay sa yo, yo fini. Kisa m ta renmen, m jis m ta renmen pou popilasyon an retounen lakay li. Zòn Koridò Basya, moun Solino, moun ki te evakye zòn yo, ke m ta renmen pou yo retounen vin revakye aktivite yo, paske pa gen anyen ankò. Ou konprann sa m vle di nou an? Nou mèt fè m konfyans. Nou konnen moun fou an depi l pale, se sa. Fè m konfyans retounen lakay nou mezanmi, pa kite zòn nou. Men nou tande detanzantan gen yon ti detonasyon. Èske ti detonasyon sa yo p ap fè yo gen yon mefyans pou yo tounen? Non. Sa gen On ti endividi ki nan mache a la, ki tiye yon jèn fi vandredi an. E misye ki ap detounen nou la, tanzantan, li pa chèf, men misye ap travay nan lajistis. Yo, on sètèn de Blade. Ou konprann, e misye la ki avèk on AR 15 nan men l la, pandan l gen 3 jou la, l ap fè nou kouri nan kafou peyi an la. Sa vle di apre sa pa gen anyen ankò. Tout moun ka tounen lakay yo. Dakò, m ap vini cheri. M ap met kontwòl deyò a. Gad, mesye, se evènman, men. Gad, nèg yo mechan, men. Ou peye zye nou, m ap ba w yon sèl pwen, yon sèl mo. Pou tout Ayisyen konsekan. Wè twalèt, twalèt se pikan. Depi w pile l, fò w rete. Sa sèlman m te ka di. Mèsi. Mesye dam lasosyete, tout zanmi entènèt ki ap swiv Pimp News yo, èske n ap boule? Sa k pase? Bon, e kisa nou pote la nan dosye a la jodi an, kisa ki genyen kòm aktyalite? Ebyen, fòk nou di w, pandan tout semèn nan la, se yon kesyon de gè ki genyen antre Bèlè, antre Solino, Dèlma 24, Nazon, eksetera. Ebyen, gè sa nou konnen ki opoze Je Pèp, Je 9, epi baz krache dife, ebyen fòk nou di w nan gè sa la medam e mesye, e gran viktim lan li pa lòt ke Bèlè. Pou sa ke nou wè anndan Bèlè, bon, son bagay, son bagay ke nou pa kapab pale, pa gen ase bouch pou nou ta pale bagay sa, paske nou wè Bèlè prèske inegzistan. Prèske pa genyen e Bèlè ankò. Gen de seri de zòn anndan Bèlè, tankou Riyèl Maya, tankou Koridò Bastia, ebyen fòk nou di w se sou rigòl san moun ap mache. Yo boule moun tankou m te kapab di w se lè y ap boule chabon. Yo boule kay, medam e mesye, fòk nou, se wè pou nou ta wè koze sila yo. Moun ap mache sou mò anndan Koridò Bastia. Pa gen afè kay ankò anndan Riyèl Maya. Se konsa bagay la li ye. Ebyen fòk nou di w nèg je 9, medam e mesye, yo demantibile, yo, bon, yo pote tout sa yo jwenn ale anndan Bèlè. Yo pa bay Bèlè chans menm, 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 menm. E moun nan zòn sa, moun anndan Bèlè, se anmwe yo ap rele, yo pa wè ki sen ankò. Yo pa wè ki sen pou yo rele, tèlman moun sa yo, yo ap pase yon mati nan moman menm nou ap pale la. E fò nou di w tou, nan konsta ke nou fè, se yon Bèlè ki deja blanch, se yon Bèlè kote ke e prèske pa gen vi. Nou pa remake moun anndan, nou pa remake moun nan zòn Bèlè. Bon, sèlman moun ki anndan, nou kapab di w se ti mesye, se ti mesye ki yo menm genyen bagay nan men yo ki kapab reziste, ki kapab fè rezistans, se sèlman ti mesye sa yo ki yo menm toujou anndan Bèlè. Men, apa de sa, e, nou kapab di tout popilasyon an deja dezète, tout popilasyon an deja lage pye yo paske yo pa vle viktim. Men fò nou di w inosan peye pou koupab anndan Bèlè. Paske nòmalman nèg je 9, nèg krache dife, yo mete dife, yo boule tout moun ke yo jwenn, tout moun ke yo te kapab pran, tout moun yo mete lapat sou yo, ebyen yo mete dife sou yo nòmalman. Sa vle di krache dife, baz krache dife nòmalman, yo krache dife sou moun, sou moun Bèlè. Bon. E se konsa sitiyasyon li menm li ye. An nou gade kèk imaj de koridò Bastia avèk riyèl Maya. Kòman nèg an sivil nan cha? Nèg a inifòm tou nan cha. Bon, mesye, n ap fè politik. Ou pa ka di X e Y. Tande byen yon fwa pou tout. Politik k ap fèt. Oblije popilasyon pral retranche l pa nonmen non moun li pou li pèsonèlman. E pa mwen k pral fè yon bagay non. Se menm kote nou ye, m pa ka fè sa. Mwen m se yon senp yon pòtpawòl mwen ye. M oblije ap tande popilasyon mwen aji selon popilasyon an. Ase yon moun pap gen kontan, yon moun pral di m se entèl. M pa nan kaka konsa moun. M pa nan rans konsa. Ou wè, tout moun kòmanse ap reyaji selon yo menm. Non mwen menm m kanpe. Ok, m kanpe senp m ap swiv la Reliance. Ann fè l konsa pito pi senp. E fò yo pwoteje lavi e lè byen. Bèlè a li menm li vin divize. Vin gen anwo, vin gen anba. Men yon sèl bèlè ki te genyen. Men vin gen yon twoup anba a la ki vin mete divizyon avèk anwo. M pa konn pou kisa y ap goumen. Men, te gon ti enkonvenyan te genyen ant Solino avèk Bèlè, bagay sa yo, yo fini. Kisa m ta renmen, m jis m ta renmen pou popilasyon an retounen lakay li. Zòn ma, e, Koridò Basya, ou vle pale? Koridò Basya, moun Solino, moun ki te evakye zòn yo, ke m ta renmen pou yo retounen vin revakye aktivite yo, paske pa gen anyen ankò. Ou konprann sa m vle di nou an? Nou mèt fè m konfyans. Nou konnen moun fou an depi l pale, se sa. Fè m konfyans retounen lakay nou mezanmi, pa kite zòn nou. Men nou tande detanzantan gen yon ti detonasyon. Èske ti detonasyon sa yo p ap fè yo gen yon mefyans pou yo tounen? Non. Sa gen yon ti endividi ki nan mache a la ki tiye yon jèn fi vandredi an. E misye ki ap detounen nou la. Tanzantan, li pa chèf, men misye ap travay nan lajistis. Yo yon sètèn de Blade. Ou konprann e misye la ki avèk yon AR 15 nan men l la pandan l gen 3 jou la l ap fè nou kouri nan kafou peyan la. Sa vle di apre sa pa gen anyen ankò. Tout moun ka tounen lakay yo. Dakò, m ap vini cheri. M ap met kontwòl deyò a. Gyèt, se bon, gyèt, men bon mechan wi. Ou peye zye nou, m ap ban yon sèl pwen, yon sèl mo, pou tout Ayisyen konsekan. Wè twalèt, twalèt se pikan. Depi w pile l, fò w brete. Sa sèlman m te ka di. Mèsi anpil.